ke m ap jwenn la, bon, ban m eksplike nou yon bagay. Mwen, m sonje ke Rony Colin te vreman, nan debi manda a, misye te kòmanse byen frape. E te genyen yon gwo fenomèn kesyon ensekirite nan vil la. Misye te rive jere pwoblèm sa a. E mwen t ap gade, pa egzanp, nan meri an, epòk, pa egzanp, nèg ap fè Kwadèboukè souvan, Kwadèboukè te kòmanse genyen de sekirite ki t ap tabli ladan l. Dayè, se te yon zòn ki te gen anpil gwoup ame. Men, depi kèlke tan, nou pèdi Kwadèboukè. E n ap mennen ankèt sou sa k rive a. Nou deside mennen ankèt sou sa k rive a. Men tou n ap eseye fè kontak tou avèk Bob Anèl, piske non Bob Anèl site kòm moun ki ta nan tèt gwoup sa a pou al fèmen meri an. E m sonje veritableman te genyen yon voice ki t ap sikile kote ke Bob Anèl te prezante l klèman e pou di ke li te gen de relasyon avèk Rony Colin e ke Rony Colin ap pèsekite l, tou sa, eksetera. Bon, e nenpòt moun ki gen kontak Bob Anèl, di l n ap rele l la e nou pa jwenn li, oke. Bob Anèl, n ap eseye rele w, nou rele w sou tèminezon 73. Bon, e Bob Anèl pa deside reponn. Men jodi a, gen de moun ki estime ke, gen anpil moun la ki ekri m ki di m ke, yo sezi de sa k rive a. Malerezman zanmi m pa pran nimewo apèl, apèl nimewo maske, ok, dezole. E bon, sa e Bob Anèl, hein? Bon, genlè e Bob Anèl k ap eseye rele la, ban m al eseye gade pou m wè si m ka pale avèk Bob Anèl ki li menm siman ta vle reyaji sou kesyon sa. Bob Anèl? Alo? Se Bob Anèl? Wi, Bob Anèl, bonswa, kouman w ye? Yo, nou anfòm, nou trè byen. Ok, bò kote pa nou. Trè byen. Bob Anèl, anfèt, se tout non Bob Anèl? Non mwen se Cornelus Jean Adler. Cornelus Jean Adler. Cornelus. Cornelus Jean Adler. Cornelus Jean Adler. Ok, men ou gen yon ti alyas se Bob Anèl. Bob Anèl. Di mwen Jean Adler, kouman w ye, ou anfòm? Mwen anfòm, mwen trè byen, m ap kenbe. Kisa k pase jodi an, kisa k pase efektivman jodi an nan meri Kwadèboukè? Bon, bon, dènye, m ap reprann ou trè klèman sa k pase jodi. Jodi an mwen te genyen yon randevou tribinal. Ok. Avèk sitwayen ki rele Rony Colin an. Ou Rony, ou Rony Fèmo. Se youn nan de Rony yo. Mwen m te gen randevou avèk yo. Donk, jodi a, piske nou menm nou deja rekize jij lan. Jij lan se Absòb Pierre Louis. Ou la? Absòb deside fòk li tande. Si pou tande, fòk ou gon rezon, ou gon enterè. Si yo rekize w paske madanm Absòb se kouzin Rony. E mwen deja nan altèkasyon avèk Rony. M pa ka, Absòb se zanmi Rony. Jij Absòb pa ka deside fòk se li pou tande m. Nenpòt lòt jij gen dwa tande m, men nou rekize Absòb. Èske w la? Nou la, n ap koute w. Donk la, popilasyon an revòlte akoz de sa Rony fè yo mal nan komin nan. Rony, m ap tande la Rony ap trete m de bandi, chèf gang. M pa kwè banm gang konn mache avèk pèp. Gang mache avèk gang. Ou la? Misye deja, si n ap mennen ankèt, n ap wè kote nèg yo, yo di m, paske mwen pa t janm al nan tribinal la. Jiskaprezan, m lakay mwen, m gon mayo gri sou mwen, yon jij ble, m pa janm sòti, m pa fimen baryè m depi maten. Ou la? Deja, misye gentan fè manti. Fò misye ka idantifye, paske te plen kamera, te plen moun ki t ap filme, yo te ka wè vizaj Bob Anèl. Pa gen bagay konsa menm, m pa janm sòti depi maten. Popilasyon revòlte, yo manifeste kont sa tribinal la fè a, kont sa Absòb ap fè avèk Rony Colin. Dayè, yo vin avèk Absòb, y ap filme yo, yo vin avèk Absòb nan machin yo. Tandike Absòb li menm deja rekize li menm. Èske w la? Donk, Absòb tann dwayen an retranche, kounye a si y ap ba yon lòt jij, fò ba yon lòt jij. Ou pa ka menm, fòk se ou pou tande. Pèp la revòlte. Se pa mwen ki revòlte, se pèp la ki revòlte. Donk, m ap ret tann desizyon an menm, si l ap rele pou m al jije, si l ap rele, y ap ba ou lòt jij. Afè, Boukante lapawòl. Sa vle di ke, sa vle di ke pou tout moun k ap koute n la, e Cornelus Jean Adler pa t prezan, Bob Anel pa t prezan. M pa sòti menm, m pa pile baryè lakay mwen. Ok, men ok, ki enfòmasyon w genyen sou sa k rive devan meri a? Èske gen de moun ki enfòme w de sa k pase devan meri, nan meri a? Wi, te gen anpil moun la, fò menm sa pase devan meri a. Kisa yo di w? Yo di egzakteman pèp la revòlte paske Rony li menm li deja demisyone pou tèt pa l. Paske Rony pa janm pase nan meri li menm. Piske yo pa pèp la pa jwenn tretman pou yo ta jwenn nan, pèp la gen dwa revòlte kont Rony. Èske w la? Donk se pa mwen k voye yon moun kot Rony, si m ta m pa ka m pa gen rapò avèk Rony. Rony m ap tann Rony tribinal. E Rony konnen m prè pou m reponn li, m ap reponn li kanmenm tribinal. Ok? Mwen gen prèv mwen, mwen gen temwen, mwen gen tout bagay. Fòk Rony di kisa, de kisa m akize l. M pa akize Rony de anyen. Rony fè, li ka pral reponn pou sa l te fè. Rony genlè bliye yè. Se pwoblèm Rony, Rony genlè bliye yè. M pa vle pale twòp sou radyo a pou m pa lage twòp bagay. M ta renmen Rony poze l. Rony ap pale de gang. Rony se chèf gang. Si w pa chèf gang, Non, non, Bob, non, Bob, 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 non, Bob Anel, w ap pale de Rony Colin. Si w di Rony Colin se chèf gang, w ap dakò ke li pa osi senp konsa pou annik voye moute konsa. Si w gen de eleman tou apiye l, paske la, èske w panse ke lopinyon pral annik pran ke on nèg yo trete w de chèf gang epi w al ou lage l konsa? M pral eksplike w. Rony, tout sa k fèt sa yo fè nan se Rony. An nou pran egzanp, m sot pase 3 mwa la. Rony mete moun ap fouye moun devan radyo Zenith. Li gen SNJ ki se yon rechèche ki nan avi de rechèch dcpj. Ki se kouzen l. Li pran M4 nan men l k ap fouye moun. Yo fouye yon machin bim, 4 polisye ladan l devan radyo Zenith. Yo kenbe machin devan radyo Zenith kote misye met lòk li, epi se moun pa l k ap fè tout afè l lakay li. Ou se yon majistra. Ou bloke pwòp devan radyo w, devan lakay w, met kamyon sab ladan l, moun ap fouye moun. Ou pa ka bay Bob kounye a la. Non, talè. Èske m mèt fè yon ti rapèl pou ou ke nan epòk peyi lòk lan, se te prèske tout rejyon anndan peyi a ki te lòk. Ann di tout zòn metwopolitèn nan ki te lòk. E m ka konprann wi. Sa vle di ke èske ou panse ke se Rony Colin ki te lòk tout peyi a? Oubyen ou gen de prèv menm, ou gen de sèvis de ransènyeman, paske yo pale de ou nan komin nan, yo di m ke ou gen de gwoup, ou gen anpil moun, ou gen anpil rezo. Èske ou gen de ransènyeman ki vin jwenn ou, kote ke ou ka pwouve sa klèman ke Rony Colin se li menm ki te fè nèg a zam yo ret la, fè nèg a zam yo fouye moun? Èske ou gen prèv pou sa? Prèv nou genyen, Rony se majistra komin nan. Si se majistra komin nan, si se lakay ou, y ap fouye moun devan radyo w, ou met yon bwa, ou met 4 pil sab, se paske se ou k aksepte l. Se ou k fè l. Paske ou gen pouvwa pou rele lapolis pou di ou pa aksepte men sa bagay k ap fèt. Alevwa se devan lakay ou fèt. Epi se moun pa w, se fanmi w k ap fè l. Ok? Se pa yon bagay ki fèt an kachèt, se tout a tout moun. Mwen menm mwen pran desizyon pou m netwaye lari a de Rony Deborde. Li rele anmwey. Èske w konprann? Non, èske ou netwaye lari an se yon aktivite volontè, yon aktivite sitwayèn ke l ye, oubyen ou te gen de responsabilite nan nivo leta pou te fè l? Non. Mwen mande, li se yon aktivite, dizon yon devwa sitwayen. Donk, Si nou la, lè moun nan lòk, li pa ka lòk tout moun, li lòk mwen tou. Konprann? M pa ka voye yon moun nan mache, machin mwen pa ka sòti, pitit mwen pa ka sòti, fanmi m pa ka sòti, e y ap fouye w la. Nòmalman, ou gen dwa fè yon bagay, ou gen dwa desizyon pou fè sa w vle. Men ou pa ka bloke tout moun nan sa w ap fè a tou. Ok, Rony Colin anonse depi aprè midi an, meri a reprann kontwòl administrasyon kominal lan, lokal meri an, demen si Dye ve, y ap prezan nan meri an. Ou menm kouman ou konprann sa? Se pa pou fè pou fè avèk meri. Se pa djòb mwen pou fè Rony konnen m pa t met Rony deyò nan meri tou. M pa al lameri. Rony gen dwa tounen nan meri l kounya oubyen l te dwe toujou nan meri l. M pa gen pwoblèm konsa avèk Rony. Non men gen de moun ki di ke moun ki bloke k al fèmen meri a jodi an, yo di se kolòn ou, se de gwoup pa w. Non, m ap di w byen. Mwen gen fanatik. Rony fè yon semèn ap fè piblisite. Tande byen gade. Yon semèn lap di ke li pral arete Bob Kwadèboukè, men ki kesyon jij la pral poze Bob, èske l pral di Bob. Se ou menm wi, m pa gen radyo non mwen menm. M pa janm pale non. Okontrè, avèk radyo Zenith, fò Rony ta gen 100 000 moun nan lari an wi. Si Rony se yon moun Kwadèboukè wi. Fò l ta gen 100 moun, fò l ta gen 100 000 moun wi. Sa di, men sa k pase Rony Kwadèboukè. Pou Rony soti Kwadèboukè daprè sa yo di m pèp la anvayi l, se an kachèt li sòti wi. Pou gwoup nèg li André Michel, Dera e tout sa k te avè l yo, se nan kachèt pou sòti devan pèp la wi. E èske se vre selon enfòmasyon w gen André Michel te devan meri a? Wi. André Michel te devan meri a, te nan tribinal la tou. Ok, se te avoka Rony Colin? Wi, André Michel, nou te genyen, daprè sa moun yo enfòme mwen, Dera, te genyen ankò. Te gen moun la, la, wi. Nou te gen yon pakèt moun nan, dizon, se opozisyon an te Kwadèboukè. Se opozisyon te vin anfas Bòb Anèl. Men m pa t gen pwoblèm avèk opozisyon non. Mwen te gen yon bagay m ap diskite avèk Rony Colin. Bon, de tout fason, tout son PHTK, m pa gen pwoblèm ak opozisyon non. Men n ap fè yo konnen Kwadèboukè, yo p ap pran sa nan sans sa yo vle. Li gen mèt. Mwen si yo fè. Sa vle di Kwadèboukè gen mèt? Kwadèboukè gen mèt. Pou kiyès li ye, Bòb Anèl? Li pa gen mèt. Se Bòb Anèl. M pral eksplike w byen. Bon, ou se yon majistra ki an fonksyon. Oh, Bòb Anèl e ou k mèt Kwadèboukè? Ah, oh, mwen mèt Kwadèboukè, mwen se Bòb li ye. Paske se Bòb ki mèt Kwadèboukè. Oh. Sa se yon nouvèl ou bay la wi, Bòb. Kwadèboukè pou Bòb Anèl, pa pou lòt moun li ye. Ok? Enben, si Bòb Anèl se mèt Kwadèboukè, sa vle di ke ou dakò, Bòb Anèl, sa k fèt jodi an, ou te okouran l pral fèt. M pa oblije okouran l pral fèt. Se Rony k fè manifestasyon pou l fè piblisite pou mwen. Donk, pèp mwen an li menm revandike kont sa Rony ap di sou radyo Rony an, sou Zenith. Paske nan radyo a yo te di m se nan tribin, se nan prizon m prale. Yo pral mare Bòb Anèl. Men ki kesyon jij la pral poze Bòb Anèl. Men sa yo pral di Bòb Anèl. Kòman w fè yon jij pral tande m pou m gentan konn sa yo pral di m? Bòb Anèl, èske nou pa pè pou sa pa vin debouche sou yon gwo konfli nan komin Kwadèboukè? M pa rete kwè l ap gon konfli. Non, men ann klè, Rony, ekout, Rony Colin gen de fanatik. Ou menm, jodi an, ou di se ou k mèt Kwadèboukè. Ou p ap kite nenpòt bagay fèt nan Kwadèboukè. Ou dakò? Kòm mèt Kwadèboukè. Sa vle di ke sa ka rive de gwoup yo vin rive nan yon sitiyasyon kote ke yo twoke kòn yo. Bon, pou mwen menm, kòn pa m nan se mwen a Rony k ap twoke, se pa pèp la. Pa gen manti ladan. E pou n fini, vrèman dènyè kesyon m ap poze w, m ta renmen konn sa, ki pwoblèm veritableman Bob Anel genyen a Rony Colin? Boukante lapawòl. E pwoblèm mwen menm a Rony, mwen menm pa t janm konnen m gen anyen avè l li menm, se li k chwazi pwoblèm ansanm avè m. Èske w konprann? Sonje m te di, mwen menm chak moun gen dwa chwazi kandida, chak moun gen dwa chwazi yon bagay nan peyi w. Ou pa ka, chak moun ki gen entansyon pou ta yon bagay, Rony konprann li kouri dèyè moun nan. Se mete manda arete moun, se djòb li, li arete Jules Alui, li arete Maïus, li te lage manda dèyè Bèna. Epi plizyè lòt moun ankò. Depi l konnen w gen entansyon pou w ale, ou konprann, nan nenpòt plas ke l ye a, li menm li kanpe kòmsi l se yon bawon, se yon chèf. Men misye pa anyen. Li pa anyen, li pa janm anyen. Èske l te travay pou sa? Kisa l te fè? Ok. Dakò? Jiska prezan, ou lè majistra, ou pa gon plan, ou pa gon pwojè, ou pa gon pwogram. Boukante lapawòl. Kon w pral fè yon reyinyon, pale avèk pèp la, w ap touche taks chak jou sou moun, pran lajan sou moun. Se kòb, gade eta moun nan mache, nan mache. Pou moun al nan mache, fò w peye 50 goud pou lave pye w. Paske labou a anba jenou w. Mò a kole tou prè meri a, konsa w di, kòman, simityè la tou prè meri a, w ap gad mò atè a. Èske sa gen dwa fèt? W ap di pa gen lapolis, pa gen leta. Konbyen fwa yo arete w pou sa w fè? Konbyen manda Rony gen dèyè l? M ap pwouve w nan radyo a. M ap rele ankò lemisyon an. Paske m gen tout papye yo an men pou m ka ba w eksplikasyon. Depi kilè Rony li menm, Rony konnen ou Rony fè mo an, depi kilè li enkilpe li menm? E Bob, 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 kiyès ki chyen mechan an? Chyen mechan se yon moun. E alye w li ye? Rony pa, chyen mechan pa alye m. Si ta alye a pa alye pou Rony konnen pa se zanmi Rony konnen li te ye. Sa Rony konnen se konsa li ye. Non, li ou di li te zanmi Rony Colin, kounya se zanmi pa w. Si ta alye la pa alye zanmi Colin, paske se avèk Colin li konn toujou ye. Non men kounya a kiyès li ye, piske yo aprann mwen ke li te anwo a tou. Non m ap ba w byen. Se, m ap di w, se yon mach, se tout moun ki pran lari. M pa ka entèdi pou m di konsa, tèl moun pa sòti. Ou dakò? Boukante lapawòl. Nenpòt moun gen dwa pran lari an. Donk se pa mwen se moun nan pa gen yon mikwo. M pa janm tande sou mikwo pou ta pale. Se yo k ap envite moun. Anben, si yo envite, se yo ki chen mechan la, se yo k envite chen mechan. Paske se yo k ap di yo pral tribinal. Ann ale. Tout moun ki konn Bòb Anèl, di Bòb Anèl, li pral tribinal lendi. Mwen pa t janm se li se yo te di l, enben si tout moun ale, mete l. Men si yo mete l, mwen ta mete l pou ou. Ooh antouka mesye mwen m espere ke pour le bien de la commune m panse ke si ou menm pa egzanp ki di ke jodi an se ou ki gen kontwòl kwadèboukè, kwadèboukè gen mèt se Bòb Anèl ki ki gen kwadè kontwòl kwadèboukè gen de gwoup de moun gen dwa di konsa Rony Colin toujou gen kontwòl kwadèboukè mesye m panse ke li t ap pi saj jodi an pou ke kanmenm nou antann nou pou byennèt kominote an pou n kapab avanse paske jan bagay la ap desine la a. Demen si Dye ve, Rony Colin anonse ke yo pral retounen nan meri an. Gen dwa gen de lòt moun ki di ke yo pa dakò. Paske m wè kadna chenn pase anndan meri an, e kanmenm kèlke pa se yon bagay ki eksesivman grav. Yo di m se pa sèlman sa, sa te rive Senmak tou. Men m panse ke pou byennèt kominote an, e ann met ansanm, nou pèmèt ke Kwadèboukè avanse, l ap pi bon pou nou toulède e pou avni peyi an. Epi dayè, Si yo rele w nan tribinal, bon, kòm ou rekize jij lan, ou gen dwa sa a kòm sitwayen, pou w kapab di ou menm ou pa vle tèl jij, an fonksyon de ki relasyon jij la gen dwa gen avèk X oubyen Y. Men m panse ke pou kominote an, mesye, fò n kòmanse travay, fò n pèmèt ke Kwadèboukè li soti nan sa l ye a. E dayè, se yon trè trè bèl komin, se yon komin ki gen anpil avni, se yon komin ki gen anpil espwa ladan l. M panse ke n ap fè yon jan pou n kapab jere kesyon an. Guerrier, mwen kontan pou konsèy la. Sa fè m anpil plezi. Men gon bagay mwen di w, Rony deklare yon gè pou Kwadèboukè. Li deklare yon batay, li deklare yon lit anndan Kwadèboukè. M panse ke si w envite m tribinal, m pa wè rezon pou w ap fè tout lòt sa sou radyo an. Pou w ap sove moun, sove moun. Se 8 jou misye t ap sove moun la wi. Èske w konprann sa m di w la la? Sa pa janm fèt. Ou envite m, ou envite m tribinal, nou pral tribinal. M pa kwè tout popilasyon an, tout peyi a oblije konnen m pral tribinal ansanm avè w. Sèke misye te gon entansyon nan tèt li li menm. Se sa pou nou wè wi. Misye te gon entansyon nan tèt li. Oubyen m ta rele sou lòt radyo tou, m ta di bon m pral tribinal, m ta lage sou tout rezo sosyo m pral tribinal. Men m pa okipe misye, m ret la, m ret la poze lakay mwen. Donk, si jodi a popilasyon an pran lari, se yo ki envite yo wi. Se pa mwen ki envite yo non. Se sa, se sa. Antouka Bob Anel, mèsi anpil, mèsi anpil. Epi mikwo a toujou rete louvè. Men mesye pa bliye se Kwadèboukè dabò. Kwadèboukè devan, epi nou menm nou dèyè. Paske se pase n ap pase. Si n fè bon bagay, l ap rete anndan komin nan. Men si nou fè de move bagay tou, pèsòn p ap janm bliye n ke nou te mal jere komin nan. Kòm ou di jodi an, se ou ki gen kontwòl e Kwadèboukè. Kwadèboukè gen mèt, ou sot di l la a. Mèt li se Bob Anel w ap pale de ou menm. E mwen aprann ke ou gen posiblite pou vini majistra enterimè byento. Ou te konn sa tou? M konnen l. Ou te konn sa tou? Wi, bonè bonè. An e ou pral pran plas Rony an? Se pwoblèm sa yo gen e l ap fèt kanmenm. Se sa k choke yo la, se li yo pral wè. Mèsi anpil Bob Anel. Gege, mwen pou di w mèsi. Ok frè pa m. Kenbe la, a byento. Kenbe la, anfòm. Wi, bon, bagay la yon ti jan. M wè gen anpil moun k ap eseye rele. E, e, bon, an nou pran 5 moun Kwadèboukè sèlman, pa plis. Alo, bonswa. Alo, bonswa, Guerrier. Kote w ap koute n la a? Bon, m pa Kwadèboukè m ap koute w. Se yon mesaj mwen ta fè pase epi se yon bagay ki rive de twa moun k ap sot Malpas la. Wi jisteman n aprann sa nèg nèg 400 mawozo yo yo pran moun yo yo pran moun yo yo fouye yo etc. Wi paske gen moun Fontamara ladann men dam nan dam nan fè al fwontyè la la zòt se pa li te soti e kite machin nan men men nèg yo antre a moun yo m ap mande si te ka fè mesaj la pase la. Pou leta pou leta ayisyen te ka fon bagay pou moun yo paske gen fi ki antre anndan an tou. Yeah nèg yo pran yon machin ki plen moun yo rantre nan yon twou avèl yo rantre nan yon kote avè yo etc. Mèsi anpil. Voilà voilà Alo bonsoir. Alo bonsoir. Bese volume radio a si w vle pale Alo bonsoir. Alo. Wi. Bonsoir. Ah misye pa ka pale Alo bonsoir. Alo bonsoir. Wi. Chè sa fè lontan map nan emisyon an. M pa tande w byen mon frè. Sa fè lontan m te nan emisyon an m pa kapab. Lontan sa, m te nan pale avè w m pa kapab. Sa fè plezi papa. Wi emisyon an fè bèl emisyon sa fè yon plezi li ye. Alo bonswa. Wi Guerrier anfòm. M pa tande w byen. Wi Guerrier kòman w ye? Trè byen. Wè monchè men mwen menm m la map koute w Onavil menn. Monchè, mwen menm pi gwo pwoblèm m gen avèk majistra sa k rele Rony Colin an, misye gon ekip nèg kap kap ransone moun nan Onavil la nan non meri Kwadèboukè menn. Misye pa janm fè okenn entèvansyon pou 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 mete lòd nan dezòd nan sans sa paske misye gon patnè kap rele ki rele Belo la e li kap kase ponyèt popilasyon nan non komin Kwadèboukè nan non katèl meri Kwadèboukè a la. Mèsi anpil. Alo bonswa. Wi bonswa Guerrier kòman nèg ye? Nap kenbe. Monchè e aktyèlman map tande w dèyè do zenith la e riyèl ki dèyè pòs la. Monchè konfli sa son bagay ki la lontan li la bon kèk jou e non plis tou se yon bagay ki gen dosye bagay fanm ladan l. Nèg yo genlè swa Bòb Anèl genlè te pran fanm Rony Colin. Èske w gen prèv pou sa w ap di a? Si w pa gen prèv, pa di nenpòt bagay. Non, e Bòb Anèl te lanse yon mesaj. Li te enkli sa ladan l. Ou konprann? E non plis, sa k fè sa, nèg yo e de vòlè tè nan zòn nan nèg yo ye. E men pwoblèm nan. E. Ban m sèlman mande piblik mwen yon bagay. Piblik pa m nan, moun ki renmen m yo, ki renmen Boukante Lapawòl k ap entèveni yo. Si n pa gen prèv pou yon bagay, pa di l, pa di l, dakò? Non, mwen menm Guerrier ban m di w. Mwen se yon oditè. Ou wè mwen menm, si m al travay, m pito kòmsi E pa egzanp, m konn ap travay Latibonit, si m pa tande radyo a nan moman an, demen, kann jou m ouvè, mwen ouvè nèt mwen pou m tande w. Mwen m se yon oditè fidèl a ou menm. Ou konprann? Non, e sa k fè m di n sa wi, piblik pa m nan, paske ou konnen, la a se plis k yon lekòl li ye, depi w pa si ou pa gen prèv pou li, pa di l. Ou konprann? Non, sa k fè m di l, se ke gon mesaj ou tande Rony Colin rele Bob Kwadèboukè a, li ladan l tou, koze bay fi a ladan l. Men pwoblèm nan, se nèg yo se tè y ap vòlè nan savann nan. Yo toulede, mwen pa pou len, m pa pou lòt. Dayè, m di w se oditè w mwen ye, mwen pa gen yon kan. Kounye a, kè Rony konnen ap sote, li tande Bob pral majistra, Jovenel pral mete l, Li konnen si Bob vin majistra li mele. Ou konprann? Sa vle di se yon gwo dyèl ki gen la. E nou la nap nap kontwole kòman bagay sa ap fini. Ou konprann? Mèsi anpil. Alo bonswa. Alo. Wi. Bonswa m Ou pa ou pale twò ba. Alo bonswa. Frè m kijan nou ye? N anfòm. Monchè sa ki enpòtan ou di l nan fen mesaj la. Tout sa nèg yo ap fè se kwadèboukè avan tou. Ke yo regle pwoblèm yo a, yo bay moun kwadèboukè chans yo. Ok. Trè byen. Se popilasyon an ki jije manda Rony an fini, yo menm yo fèmen meri a, yo pran kontwòl meri a. Mwen kwè se tou. Mèsi anpil. Alo bonswa. Alo bonswa Gerson. Wi. Mwen ap tande emisyon an depi meyè. Ou di Gerson? Meyè nap koute emisyon an. Mwen se depi meyè. So, pou n di yon bagay byen ki byen konkli de sa k fèt la. Wè sa k.